Ankò yon fwa, bonswa. Nou salye laprès pale, ekri, televize ki prezan jodi an pou asiste a prezantasyon Komite Santral SPNH 17, ki se Sendika de la Police Nationale d'Haïti. N ap kòmanse de goch a dwat. Nou gen a goch, pòtpawòl adjwen ki se Noël Chouby Huguens. Leve kote w di a. Pòtpawòl adjwen. Nou gen kowòdonatè adjwen Gregory Polydor. Nou gen premye pòtpawòl a e kowòdonatè adjwen ki se enspektè Jean Elder Lundi, enspektè divizyonè. Mwen menm ki se polisye de grad ajan 2, Gwo Nèg Abelson, pòtpawòl prensipal. Monbrun Gédéon de grad ajan 2, konseye. Blèk Lezandro, Blèk Lezandro, ki se delege prensipal. Nou gen Saint-Hilaire Osvel, ki se delege adjwen. Nou gen Geoffroy Guerby, ki se delege adjwen. Nou gen Adema, ki se responsab lojistik, Adema Celestin. Nou gen Pierre Jérémie, ki se trezorye prensipal, de goch a dwat. Nou gen Huguens Lamar, ki se manm. Nou gen Wedna Civil, ki se sekretè jeneral. Nou gen Saint Marc Daniel, ki se konseye. Nou gen Antoine Davio, ki se delege. E pou fini, nou gen Carlo Saint-Oreste, ki se konseye. Donk, nou gen, nou ka remake sou tab la, nou wè prezans yon sèl fi, ki se sekretè jeneral lan. Donk, kòdonatris jeneral lan, li pa prezan. Depi avan yè, menm nan rankont nou t ap prepare pou prezantasyon sa, eta sante l pa t bon. Donk, maten an la, malgre yè l voye rad li nan dray pou l vini, li t ap fè efò pou wè si l kapab, epi avèk epidemi fyèv ki genyen an, kòdonatris jeneral nou, ki se Yanick Joseph de grad ajan 2, li pa prezan. Donk, se tout sa n te gen pou n te prezante avèk laprès pale, ekri e televize. Nou di nou mèsi. Si tout fwa gen lòt bagay, n ap mete nou okouran. Mèsi, se te 17 la, m pa konprann sa, SPNH 17 la. SPNH 17. 17 la. 17 la, nòmalman, nou di SPNH 17 ki se Syndicat de la Police Nationale d'Haïti. Nou mete 17 lan e dèyè l nan sig lan. Se apre anrejistreman nou t ap fè nan Ministè Afè Sosyal, kote ke te gen yon òganizasyon ki defini ki gen pou sig SPNH deja. Donk yo te egzije nou, fòk nou ajoute yon bagay ladan l pou n modifye l. De ce fait, nou mete SPNH tire 17. 17 lan se pou dat kreyasyon sendika ki se 17 novanm 2019. Sètadi, nou ane 2020, 17 novanm 2020 ap deja bay Sendika Polis Nasyonal Dayiti an 1 an degzistans. Ki vrè misyon SPNH 17? Nòmalman, nou se zye ak zòrèy tout polisye, plis de 16 mil polisye an. Donk nou la pou nou pran doleyans polisye yo, pou tou pou nou pote yo ale nan enstans konsène, yon fason pou kondisyon de vi polisye yo, kondisyon de travay polisye yo kapab chanje. Pou lenstan, ki nòm nou sezi? SPNH, gon lòt sendika nan PNH la ke ministè afè sosyal anrejistre, nou tande sa? Bon, e nou tande, nou tande, nou tande gen yon lòt sendika, e nou pa inyore sa, paske nou menm nou pran dè fòmasyon kote ke yo te aprann nou tou. Donk nan yon enstitisyon kapab genyen plizyè sendika, men de se fè, vi ke yo menm yo pa chèche jwenn avèk nou, donk yo granmoun yo kapab pran sa, donk nou pa inyore sa. Moman sa nou swete voye yon mesaj bay polisye yo. Nan moman sa n ap mande polisye yo, n ap lanse yon apèl o kalm e a la serenite. N ap mande polisye yo, nan moman sa sendika SPNH 17 la li legal. Mwen kwè ke nou gen pou nou afwonte tout sa n ap afwonte yo d'une manière institutionnelle. Polisye, polisyè ki fè pati de enstitisyon sa, n ap redi l ankò ke nou pa ka batay, batay nou p ap itil anyen si ke n pa gen PNH la pou n batay. Nou oblije nan tout sa n ap fè pou n konsidere ke pou n sovgade enstitisyon sa ke nou goumen pou li, ke mwen menm antanke enspektè prensipal, ke m nan lapolis la depi 95, m ap batay, e m kwè ke li enpòtan pou nou kenbe batay n ap mennen an, men pandan n ap batay la pou nou sovgade PNH la. Se sa k fè ke m mande polisye yo, kenbe kalm nou, kenbe serenite nou, kote ke SPNH la pral travay pou pote revandikasyon polisye yo rive o pli wo nivo ke n ka pote l. Men pou n fè sa, il faudrait ke polisye yo rete kalm, paske batay sendikal se pa yon batay ki rapid. Sètadi ke n ap pran tan pou n batay e n ap vanse lantman, men n ap rive siman. M ap pwofite ankò remèsye laprès ki prezan la avèk nou, laprès an liy e kòm près tradisyonèl yo. Nou di nou mèsi e m swete ke nan tout sa SPNH la ap fè, près la ap toujou avèk nou. Mèsi bokou. Ki rapò SPNH la genyen, alò SPNH 17 avèk 509 Fantom? Ki rapò 2 esè sa yo genyen? Nou pa san savwa ke kòm moun k ap tande nouvèl nan radyo, nou tande pale de 509 Fantom. Nou menm o nivo sendika, nou se de moun ki enstitisyonèl. Donk, sa ke nou konnen ki si e sèten, gen de polisye anndan enstitisyon an ki fristre, oke, moral yo ba. Donk, mentnan, èske se yo menm ki regwoupe yo an 509 Fantom? Nou pa konnen. Sa, li rete ke pou Leta e lajistis fè travay li. Men sa ki si e sèten, genyen yon sendika ki la, ki egziste, ki pou travay de konsè avèk la direksyon jeneral, avèk Leta pou pote koz polisye yo. Trè byen. Mèsi.